Bonswa tout moun, mwen rele Mireille, mwen kontan pou m te ka gen anpil feedback de dènye videyo ke mwen te fè repons a yon lèt ke yon byeneme te voye bay Marcel avèk Roody mèkredi dènye. Epi gen tèlman bagay pou moun di nan lèt sa a ke ti tan ke m te fè a pa t vrèman sifi. Mwen di tout moun mèsi, tout moun ki rele mwen, moun ki ekri m, and then moun tou k ap ankouraje Roody avèk Marcel nan sa ke y ap fè an. So, mwen di nou kontinye ankouraje mesye sa yo. Se de jèn gason k ap travay paske yo fè eksperyans nan lavi e ou konnen pou gen eksperyans nan lavi fò w fè erè. Se akoz de erè ke yo fè epi yo aprann epi ti eksperyans sa yo ap pataje l a nou menm nan kominote an. So nou dwe toujou ankouraje yo, toujou aplodi yo pou bon travay ke y ap fè. Jodi a, mwen te vle pale de yon sijè ke anpil moun, anpil, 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 anpil fanm ayisyèn ap complain about, se o sijè de gason ayisyen trete fanm etranjè bokou pli byen ke fason yo trete yon fanm ayisyèn ke yo ansanm avèk li, espesyalman lè yo fin marye ansanm avèk li. Sa, mwen konnen, mwen okouran de sijè sa, e mwen wè de egzanp devan mwen. Bagay yo tris, bagay yo tris, men kisa mwen m kwè ladan l. Men kisa mwen m kwè ladan l. Mwen kwè lè yon moun fè erè pou pran konsyans ke w gen tò. E se sa k ap ede yon moun grandi nan lavi. Pa egzanp, lè w pran yon fanm etranjè, medam yo kenbe tèt yo byen. Medam yo pa nan jwèt deyò a. Medam yo jere tèt yo tankou se biznis pa yo. E yo fè si ke tout gason yo nan relasyon ansanm avèk li, yo jere patnè an byen tankou se yon business partner. An reyalite, se sa l ye. Paske ou pa bezwen yon gason ki pou vin leve w atè a. Ou pa bezwen yon gason ki pou vin fè lavi avè w, paske ou gentan gen yon vi pa w deja. Ou sèlman bezwen yon moun ki pou konplete vi w, pou nou viv ansanm, si nou yonn konprann lòt. N a fè chemen ansanm nan lavi, ou konprann. E se sa. Sa vle di, lè yon moun ou gen yon biznis, lavi w se biznis ou. Lè ou gen biznis, ou non sèlman fè pwomosyon, ou non sèlman market biznis ou, men ou fè tout sa k depan de ou, de ou menm, pou jere kliyan ou byen. E, antre parantèz, yonn nan pi gwo erè ke biznis an Ayiti fè, oubyen biznis ayisyen fè, yo pa bay bon sèvis epi y ap ret tann pou yo gen kliyan, oubyen y ap ret tann pou kliyan y ap bay move sèvis al refere lòt kliyan yo menm. Li pa travay konsa nan mond lan, cheri. Toutotan ou ka konnen ke lavi w se biznis ou, e patnè ki ansanm avè w la se yon kliyan li ye, e ansanm avèk li, nou ka fè de gran, de gran, de gran choz nan lavi. E nou ka rive lwen, nou ka aprann yonn de lòt, nou ka rive lwen ansanm. Toutotan ou poko konprann li konsa, m panse ke w ap fè anpil erè. Sa k fè w ap fè anpil erè, se ke si w konnen ou bezwen kliyan ki ansanm avèk ou an, ou fè sa k depan de ou. Ou pa nwi moun ansanm avèk ti bagay e ti detay kokorat. Pa egzanp, tankou gen yon moun ki te mansyone ke lè yon gason, gason ayisyen pa ede nan kay, sepandan, dimwens, gason Okap pa ede nan kay, sepandan lè y al ansanm avèk yon fanm Jakmèl, yo trete fanm Jakmèl la tankou se yon rèn oubyen yo aji tankou se yon ti bebe devan fanm Jakmèl la. E petèt ke fanm Jakmèl la konnen yon bagay ke ou menm ou pa konnen. A chak moun ou wè k ap fonksyone nan yon nivo diferan de ou menm, se swa w al mande moun nan egzakteman kisa l ap fè diferan de ou menm, oubyen w al swiv moun nan de prè pou wè kisa l ap fè diferan de ou menm. Tout fanm se fanm, tout fanm gen menm ti bagay ki fè tout gason ap kouri an, men tout fanm pa menm. E ti bagay ou wè nou gen devan nou an k ap fè gason kouri an, e li pa sifi pou jere yon relasyon. Ou konprann? Pa egzanp, si ou bezwen pou yon gason fè yon bagay pou ou, ou di gason egzakteman sa ou ta vle pou l fè pou ou. Men lè moun nan fin fè bagay la pou ou, pa joure l paske l pa fè l byen. Preferans ankouraje l paske li fè l. Epi ou menm, lè w gen chans pita, ou ale ou fikse ti sa l pa fè byen. Ou konprann? Pa bliye tankou dènye fwa m te di w konsa ke tout gason pa leve menm jan. Imajine w pou w ansanm avèk yon nèg ki te leve nan yon kay ansanm avèk yon ekip fanm. Fanm yo pa t konn janm konn kite l fè anyen. Sa vle di vin ansanm avèk ou pou l ka ede w kenbe yon bale nan kay. Oubyen menm lave de veso nan kay. Se gwo, gwo, gwo efò mesye an fè. Sa vle di olye pou joure l paske l pa fè ase, olye pou joure l paske l pa lave oubyen, ankouraje l, bat bravo pou li paske li fè l. Ou konprann? Now, lè w ankouraje moun nan, ou ba moun nan fòs pou l ka fè l ankò pi devan. Pa bliye cheri, tout sa gason fè, se pou fè fanm plezi wi. Ou gen dwa, li gen dwa pa janm di w sa, men tout efò w wè malere a fè pandan l ansanm avè w lan, se pou fè w plezi. Men lè moun nan wè tout sa l fè, ou pa janm satisfè, tout efò l fè, li pa janm ase, kounye a li vin wè pa gen mwayen pou fè w plezi. E piske si kounye a l wè l pa ka fè w plezi, li oblije chèche yon kote mete kò l. Pa bliye gason, gason fèt, gason gon tandans pou yo ka solve problems. Gason renmen lè w di l ke, cheri, tèl bagay, tèl bagay kase, ou ka ranje l. Olye pou w ap di, cheri, bagay la kase, moun nan la, li fè kòmsi li pa wè, li sesi, li sela, cheri, ban m tèt mwen, ok? Si w bezwen yon bagay, ou di, cheri, fè tèl bagay pou mwen, tanpri, mon amour. Apre sa, si toutfwa w wè l pa vle fè l, ou ka di l tankou, Boo, lave veso pou manmi, m pa santi m kapab. Ale non, fè yo pou mwen. Lè w fini, m a fè yon ti masaj pou ou nan tèt ou, m a ede w ansanm avèk zepòl ou, e m a ede w relax, ou konprann? Oh, trè byento m a gen pou m montre nou kòman pou n fè masaj pou madanm nou oubyen mari nou, mesye dam. Cheri, jan m di w lan, e lavi w se biznis ou, relasyon w se biznis ou. E pa bliye lè yon gason wè w, premye fwa lè yon gason wè w li di, ou la la, gade yon bèl fanm. Now, kòman w fè soti nan ou la la, gade yon bèl fanm, a sèlman a yon bòn nan kwizin? Tout lajounen bouyi diri, bouyi chicken. Apre sa ou pa janm anvi soti ankò, ou pa anvi fè kò w fre. Cheri, si w anvi soti ansanm avè moun nan, menm moun nan menm nan nan kay la ap ede w fè travay ou rapid pou n soti. Ou konprann? Se vre m konnen avèk le tan gen pitit, gen bil pou peye, men pa bliye cheri. Pa bliye sa k te konekte nou depi o kòmansman an. Pa bliye se te lanmou yonn pou lòt, respè yonn pou lòt. Se vre nou gen adisyon nan fanmi nan, men fè si ke baz la toujou rete entak. Fè si ke ou soti ansanm a mari w, fè si ke ou gen tan pou li, ou kreye tan pou li, ou gen tan pou pale ansanm avèk li, ou gen tan tou pou l ka pale avè w menm lè w fatige. Paske si tout sa w pa gen tan pou fè, yon lòt moun gen tan pou fè l. Ok? Tout sa w pa gen tan pou fè cheri, yon lòt moun gen tan pou fè l. E tout sa w pa anvi fè, yon lòt moun gen tan pou fè l. E sesi, sa aplike pou ni fanm ni gason. Ou gon madanm, ou pa vle di l bèl, vwazen devan pòt la ap ret tann kan l sot deyò a pou l di li bèl. Ou gen mari w, ou pa vle fè ti masaj pou li, vwazin deyò ap ret tann kan l, lè w pa la pou l mande l èske l ka ede l ansanm a zepòl li. Paske li wè l ap vire kou l, genlè l bezwen yon ti masaj. Ou konprann sa m ap di w lan? Sa vle di ou jere kliyan w. Se biznis ou, ou bay bon sèvis nan biznis ou, e ou bay bon sèvis, ou kenbe kliyan w. Ou konprann? E mwen wè sa rive anpil a medam, medam pwotestan yo. Espesyalman medam ki renmen ale legliz e priye tout lajounen yo. E pa bliye premye ministè w ke w genyen se lakay ou. Se mari w oubyen se patnè ke w genyen an. Si w gen tan, wi, Bondye davan nan tout bagay, men aprè Bondye cheri se mari w oubyen se madanm ou. Kreye tan pou moun ansanm avèk li an, e bay tan w, e envesti nan moun nan, ou konprann. Pa rele sou moun nan tankou m ta di w se domestik ou li ye. Pa pale ansanm avèk li menm jan w pale ansanm ak timoun 2, 3 zan. Pa bliye se ansanm avèk yon granmoun ke w ansanm avèk li. Mwen swete ke ti videyo sa te ka ede w. Si w gen plis kesyon, fè m konnen. Si n vle fè plis deba, fè m konnen. Ankò m rele Mireille Toussaint, mwen salye tout moun. Mèsi paske w tande m. Bye bye.